Bondye beni nou. Bonjou oubyen bonswa, depandamman de lè ke w ap tande videyo an. Mwen rantre lakay ou avèk le sang de Jésus. Ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w, ke Bondye ankouraje w. Nou gen anpil tan ke nou pa rankontre sou chanèl Solution par la foi. Zanmi m yo, se pa paske nou te fè abandon de travay la, men nou te gen yon ti okipasyon k fè nou pa t ka rankontre. Aprè midi an, nou vin pale ansanm avèk ou de ou menm ki gen konviksyon e detèminasyon pou w kapab al nan syèl. Paske anpil moun, nou ap sèvi Bondye, se vre, nou ap lapriyè, se vre, men gen defwa nou pa genyen yon konviksyon avèk detèminasyon pou nou kapab di wi a Jezi e non a Satan. Nou pral priye, byeneme, pou nou kapab fè yon priyè de fwa, de konviksyon ke nou pa dwe renonse a Bondye nou an, nou pa dwe blasfeme non Bondye nou an, men pou nou kapab genyen fèm konviksyon pou nou kapab jwenn le salut éternel. Notre Dieu, notre Créateur divin, bon et tendre Père céleste en Jésus-Christ, Papa nou ki anwo nan twazyèm syèl yo. Nou remèsye w, Père de gloire, difèt ke w te pèmèt nou pase, Seyè Dye, yon jounen beni anba gras diven pwoteksyon ou. Mèsi Seyè pou lavi ke ou ban nou depi nan vant manman nou, menm jan salmis David di, depi nan vant manman nou, nou peche, ou fè nou gras Seyè Dye, malgre gen anpil moun ki te fèt menm jou avèk nou, ki te fèt menm ane, menm mwa avèk nou, men ki pa la ankò, oubyen ki deja paralize, yo pèdi yon bò nan kò yo oubyen yon manm nan kò yo. Men nou menm, ou fè nou gras, nou ankò vivan, se gras a ou, Seyè. Nou remèsye ou pou sa, ke non w beni, ke non w glorifye, ke non w mayifye. Mèsi pou sa. Pè de glwa, nan lè sa a, nou koube byen ba devan w pou n mande w padon pou peche nou yo, pou peche chak zanmi ki ap tande nou sou chanèl YouTube sa, Solution par la foi. Nou pa bezwen konnen non yo, men ou menm ou konnen non yo. Pase nan Ezayi 49, vèsè 16, ou di non nou ekri nan pla men w, e miray nou yo toujou devan zye w. Nou konnen ou konnen non chak zanmi, chak moun ki abòne avèk chanèl sa, ou konn non yo. Pè de glwa, nou mande w padon espesyalman pou le frè Daniel Jean, Bondye. Nou mande w padon pou la sè Techlè, Seyè Dye, la sè Antonio, e chak lòt zanmi ki ap tande nou. Nou mande w padon pou yo, la fanmi Jean-François Pierre, nou mande w padon, Papa Bondye. Nan lè sa, Seyè Dye, nou prezante devan w pou nou kapab leve vwa nou, pou nou mande w, Seyè, pou kapab kenbe nou nan levanjil, malgre pwoblèm lavi an, malgre, Seyè, sousi lavi an, malgre anpil difikilte, malgre, Seyè Dye, ènmi an de tanzantan ap fè raj pou l kapab fè nou jete drapo levanjil. Men, Seyè, nou pa dakò pou nou kite levanjil, nou pa dakò, Seyè Dye, pou nou kite w. N ap mande w a chak moman ou ta vle wè, nou ta vle kite levanjil, n ap mande w, Seyè Dye, ke w kapab kenbe nou nan amou ou, ou kapab kenbe nou nan bonte ou, ou kapab kenbe nou nan mizerikòd ou, ou kapab kenbe nou, Seyè, mete kòd ou nan tèt nou, Seyè. N ap mande w krisifye nou, Seyè, a la chè, fè nou resisite avèk ou menm. Seyè, tanpri souple, aprann nou a renmen w, aprann nou a kenbe fèm, aprann nou a rete nan pye w, aprann nou rete o pye de la kwa, menm lè genyen difikilte, menm lè genyen pèsekisyon, menm lè genyen pwoblèm, menm lè genyen touman, aprann nou, Seyè, pou nou rete fèm, inebranlab. Seyè Dye, pa kite nou chite, pa kite nou kite levanjil. E chak moun k ap tande priyè sa, ki vle gen konviksyon, n ap mande w ke w kapab ba yo konviksyon, ke w kapab ba yo lafwa, Seyè Dye, pou yo kapab rete fèm, menm lè ta gen pèsekisyon, menm lè ta gen maladi, menm lè ta gen soufrans, Menm lè ta genyen, Seyè Dye, tout sòt de kalamite, n ap mande w ede yo reziste kontre Satan ledyab, ede yo reziste kontre les démons de l'enfer, ede yo sipòte, Seyè Dye, tout sa ki ap vini, paske Seyè Dye, ou di nan pawòl ou, nou te krisifye avèk Kris, e si koulye a n ap viv, nou p ap viv selon kò nou, selon chè nou, men n ap viv nan non Pitit Gason Bondye a, li menm ki te bay lavi li pou li te kapab sove nou. Seyè, pa gen kondanasyon pou chak moun k ap tande w la. Pa gen demon de lanfè ki ka kondane yo. Pa gen dyab rasyal ki ka kondane yo. Pa gen dyab bitasyon ki ka kondane yo. N ap mande w tanpri, Papa Bondye, ke w kapab an kontwòl, Pè de glwa, chak moun, Seyè Dye, ki ap tande priyè sa. Pèmèt ke, Seyè, yo kapab viv pou ou menm e pou ou menm sèl, Seyè Dye. Lè yo sòti, akonpanye yo. Lè yo rantre, akonpanye yo. Lè yo ap dòmi, akonpanye yo. Kèlkeswa sa ke y ap fè, Seyè, akonpanye yo. Pa kite anyen, Seyè Dye, rive yo. N ap mande w ba yo konviksyon pou yo fè levanjil. Ba yo detèminasyon pou yo fè levanjil. Nou pa dakò pou n kite w, Bondye. Nou pa dakò pou n chite. Nou pa dakò pou n vann ou, swa pou anyen nan mond sa. Paske mond nan ofri nou anpil bagay. E si se pa te gras a ou, yo te deja fin ale, yo te deja fin disparèt. Men Seyè, se gras a ou menm ki kenbe pitit fi w yo, ki kenbe pitit gason w yo. N ap mande w tanpri, Papa Bondye, ke w kapab an kontwòl chak moun, Seyè Dye, ki ap tande priyè sa. Pa kite yo chite. Gen nan yo se yon manm nan fanmiy nan yo pèdi. Se li ki te tout yo. Se li ki te sekou yo. Se li ki te konn pase pran yo lè yo nan difikilte. Men moun sa pati pou letènite. Men fè yo konnen, Seyè, se moun nan ki ale, men se pa ou menm ki kite yo. Fè yo konnen se moun nan k mouri, se pa ou menm ki mouri. Menm si manman yo, papa yo ta va abandone yo, men ou menm ou p ap lage yo. Paske se sa ke ou di. Dans le psaume 27, le verset 10, se sa ke ou di, Seyè. Ou fè chak moun k ap swiv ou pwomès. Ou di yo menm si manman ak papa ta lage yo, ou p ap abandone yo. Seyè, rekonfòte yo ankò. Rekonfòte nanm yo. Rekonfòte lespri yo. Pou yo kapab, Seyè Dye, rete o pye de la kwa. Vizite la famille Jocelyn Eugène. Seyè Dye, vizite la famille Iradin Georges. Vizite le frère Fonel Constant. Vizite, Seyè Dye, la famille Wilfrid Octavien. Vizite la famille Sius. Vizite la famille Wilbert. Vizite, Seyè Dye, chak fanmi ki ap fè efò pou yo kapab mache ansanm avèk ou, pou yo kapab rete o pye di mèt, pou yo kapab rete menm jan Mari te rete o pye di mèt, pou yo kapab rete o pye di mèt. Seyè, lavi yo nan men w. Le frère Wilnick, Seyè Dye, François, vizite li, Père de gloire, ou va kouvri yo anba gras ou. La sœur Techelin, mon Dieu, kouvri byenneme sa anba gras ou, Seyè Dye. Kache yo, pwoteje yo, Seyè. Kenbe yo nan levanjil, kenbe yo nan gras ou. La sœur Hubert, se Eugène, Père de gloire, kenbe yo, Seyè Dye, pa kite yo pou kont yo. La sœur Wisley, les femmes en prière, kenbe yo, Père de gloire, kache yo, les hommes pour mission, kenbe yo nan bonte w, pa kite yo chite, pa kite yo abandone, pa kite yo ale, Seyè Dye. Pa kite yo ale, le groupe accueil de l'église Ebenezer, pa kite yo chite, Père de gloire. Kouvri yo, la famille Augustin Clotaire, kache yo, pran kontwòl lavi yo, kenbe yo nan bonte w, kenbe yo nan gras ou. La sœur Matilia, pa kite yo chite, mon Dieu. Soulaje yo, ba yo lebra. Konsa, Père de gloire, yo va kenbe nan pawòl ou. Nanm yo va beni. Nanm yo va rekonfòte ankò. Ba yo la sanctification. Ba yo yon vi de konsekrasyon. La famille Renan Avesca, kontwole yo chak jou, Seyè. Kontwole yo chak segonn. kontwole yo chak minit, yo va rete nan pye w. E non sèlman yo va sèvi w fidèl avèk konviksyon e detèminasyon, lè w va retounen, ou va rankontre ansanm avèk yo, e ou va di yo, Vini, bon e fidèl sèvitè e sèvant, men plas ke w te rezève pou yo, non sèlman pou yon ti tan, men pou tout tan e pou tout letènite beni, o non di san vèse de Jezikri de Nazarèt. Amèn e amèn. Pase yon bòn sware oubyen yon bòn fen de jounen. Ke le Seyè beni w, ke le Seyè akonpanye w. Ke le Seyè fè w gras o non de Jezikri de Nazarèt.